Welcome back nan ribrik nou ki se Sak Pase Dyaspora. Jodi a la nou pral fè yon ti chita pale ak youn nan sipèsta nou yo ki te batay e k ap kontinye batay pou mouvman rap kreyòl la ki se pa lòt ke Toppy X Rockfam! Wèl wèl wèl, piblik la ka remake jodi a nou anflam, n ap di tout moun byenvni nan show a espesyalman Toppy X. Toppy X sa k ap fèt? Bon nou salye tout sipè branche show sa. Dyaspora. Wè, sak pase dyaspora. So nou nan kay la, Toupy X Touman, tout moun yo konn bagay yo deja, Black Flag all day. All day. E ou menm kap gad show sa, pa bliye show sa sponsorize pa Crème Merveille, ou menm gen tach, bouton mak pitit, ou ka pase al pran paw la sou www.liquidation.store oubyen rele Nick nan 754 245 1064. E ou menm ki gen pwoblèm imigrasyon kap chache yon bon avoka, Ou ka rele Avoka Jean Marie Hercule nan 514 616 20 24 oubyen ou ka pase wè l nan kabinè l ki chita kò l nan 96 58 Boulva Sen Michèl epi sa w tande la pwoblèm imigrasyon la rezoud. Kòm nou tout konnen deja, Toppy X fè pati di gwoup Rockfam. An pasan n ap felisite mesye yo pou talan yo avèk kouraj nou. Mèsi, mèsi. Epi n ap poze Toppy X yon kesyon, kisa k te pouse l antre nan mouvman rap la? Rap kreyòl se frekantasyon zanmi m te konn fè alepòk, ok, e m te m te toujou pasyone de mizik depi piti, ok, epi m vin ap swiv Wyclef Jean, nèg orijinal rap staff yo, ki plis vin pouse m plis antre nan sa k rele rap kreyòl la. Se jous Wyclef Jean ou te konn ap swiv epi Yeah, m te konn ap swiv. M te konn gade rap entènasyonal yo anpil, ou konprann, lè m vin konn Wyclef Jean tankou yon ayisyen, atis ayisyen, lè sa m zo k ap evolye nan milye amerikèn nan. Epi plis kounye a vin gen ayisyen k ap fè l, ou konprann sa m di w, epi zanmi m yo ap fè l, epi m vin, m santi m nan ben an, m vin gon lanmou pou li, epi Baton dans la classe. Baton, baton. An palan de Wyclef Jean, nou t ap asiste youn nan show, you know, BET, yon American show, se sa? Yeah, yeah. Ke apre tranbleman de tè la, nou te wè gwoup Barikad, gwoup Rockfam la te pèfòme avèk Wyclef Jean. Kòman eksperyans sa te ye pou ou? Se te yon bèl eksperyans, ok, e kote nou t al prezante rap kreyòl la nan yon lòt milye, kote malgre moun yo pa vrèman konprann lang nan, but nou te, nou te. Men mizik la te antre nan san yo, m wè yo t ap bouje, piblik la te vrèman renmen sa. Wi, wi, but bi an se te, se te pou al mande yon SOS pou sa k te pase Ayiti a, ou konprann sa m di w, fè moun yo wè ke nou menm nou la, nou toujou egziste malgre tout difikilte, n ap toujou batay. Ou konprann? But mizik lan se pa mizik ni Rockfam ni Barikad, se te mizik Wyclef Jean, so li te jis vle nou lage flo sou li. Ou konnen nou menm rapè yo, nou enpwovize byen jou an. Yeah, yeah, se sa. Nou mete dife. Ou te, lè w rantre alafen an, ou byen rantre Toppy X, m renmen sa. Ou te byen rantre. M te kraze ti piti. Yeah, yeah. Ah, ti piti. Ah, m pa rantre nan koze sa, m pa rantre nan koze sa. Men, ou konnen, m toujou ap swiv ou Toppy X, m toujou ap swiv ou de prè. Gen youn nan show nan Montréal, m pa bezwen ale pi lwen, ke yo te poze yon kesyon sou sa. Men gen yon bagay ke mwen te renmen lè w te di, ou t ap pale de inyon. Wi. Ou konnen inyon, san inyon anyen pa ka mache. Ou konprann sa m di w, sèl de pa manje kalalou. Se youn nan bagay ke Ayisyen. sipoze kòmanse pran vigè. So, li deja, se l'union fait la force. Wi, se sa li ye. Se yon mo ki deja la, men nou pa janm itilize li. Inyon se pi gwo bagay, ou konprann sa m di w? Ou mande pou inyon nan milye rap kreyòl la. Bon, pa sèlman nan rap kreyòl la. Nan tout sa n ap fè, nou bezwen inyon, se sa. Nan tout teritwa Ayiti an nèt, ou konprann sa m di w? Paske aktyèlman la, si te gen inyon, gen moun ki gen talan k pa ka pase. Se dezinyon. Gen moun, aktyèlman la, pwoblèm politik k ap pase nan peyi a, jan peyi a ap mal boule la, se inyon, ou konprann sa m di w? Si len te renmen lòt, len vle sipòte lòt, nou t ap lwen jounen jodi a. Nou toujou w ap pèfòme nan Monreyal la, nou wè yon pakèt jèn rapè, w ap ba yo lebra. Kòman w wè mouvman rap kreyòl la pa bò isit menm? Bon, mouvman rap kreyòl nan Monreyal trè, trè, trè an reta. Sa m di w, e premyèman nèg yo poko wè biznis, ou konprann sa m di w, nèg yo jis ap travay pou fè tèt yo parèt, ou konprann sa m di w, bon nèg yo poko vrèman wè l biznis. E pa tankou se yon lanmou yo gen pou li tou. Yo jis gen lanmou pou li, jis y ap fè li, ou konprann sa m di w, gen ki fè l pou fè wè, gen ki fè l pa pasyon, gen ki fè l ki vle fè lajan men malerezman ki pa konn ki pòt pou yo frape, ou konprann sa m di w. Men, pandan n ap pale de inyon m tou vini avè l, si yo tout te met tèt yo ansanm, yo konsantre, yo di bon, mesye, ann batay pou mouvman ki rele rap kreyòl la, nan peyi Kanada, gen anpil lajan la. Nou t ap lwen. Non, non, nèg yo t ap fè anpil kòb. So, lè m vini la, m pa, lè konsa e nan telefòn m t ap fè emisyon avè w pandan m sou stidyo. Se vre, se vre, se vre sa w di a e sa, sa w di a e sa. Men, Topirex, kòman w wè, kòman ke w konpare peyi pa bò isi ki se Kanada avèk Ayiti, pandan ti tan ke w fè isi? Bon, m pap di konparezon non, paske Ayiti pa gen peyi l ka fè konparezon ansanm avèk li, paske nan mond lan se nou k an dènye nèt. An dènye nèt, men gen anpil peyi an Afrik tou ki pa twò. Men yo gon estrikti. Yo gon estrikti. Yo gen wout lakay yo. Yo gen wout. Yo gen limyè lakay yo. Wa imajine w menn valè kòb k ap gaspiye jiskaprezan nou pa ka gen limyè lakay nou. Blackout se pi bon zanmi nou, ou konprann sa m di w? Pa gen wout la, jòf pou al Pòdepè, Kafou Jòf pou al Pòdepè la, ou pa ka, sa gen dèzane, toutan y ap bay espwa, y ap fè wout, ou konprann, bagay yo toujou menm jan. So Kanada li menm, m pa pral konpare Kanada a Ayiti, Ayiti pa la menm. But Kanada gon strikti ki trè, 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 trè bon pou wadèvè imigran oswa wadèvè moun k ap viv ladan l. Ou konprann sa m di w? Ou gon laj ou rive ou pa ka travay, ou, Wi, pansyon, tou sa. Leta ede w. Ou konprann sa m di w? Ou ka vini, ou ka tankou, ou ka pa santi fòs ou vle travay, Leta ede w. Antank medam yo, ou gon pitit, ou pa gen mari pou ede l, Leta ede w. Ou konprann sa m di w? Yo toujou sibveni avèk tout bezwen w. Ou konprann? Mezi Mezi wonga w, mezi ba, Mezi lajan w, mezi wonga w, se sa. Ou te mèt gen 300 dola, w ap ka viv. Ou wè sa m di w, w ap ka peye kay, m pa bezwen di w anyen pou w manje, eksetera, bagay, ou konprann? Si w bezwen al lekòl, travay ou al lekòl ou pa yon pwoblèm, yo ka kanpe travay la epi yo kontinye ap voye kòb pou ou, ou konprann? Leta sipòte jèn pa bò isi. Plen aktivite, tout bagay nan Kanada, tout sa w konnen ka sèvi kòm metye nan Kanada. Se vre. Wè sa m di w? A vle di ou konn ranje telefòn, w ap fè kòb avè l. W ap fè tout sa, tout sa w ka fè, tout sa w ka fè. Ou ka viv. Ou ka viv. Ou ka viv de sa ke ou ka fè. Ou ka viv de, ou ka viv de whatever talan w genyen. Se sa. Ou se yon kameraman, whatever sa li ye, li fè lajan. Li fè lajan. Ou konprann? Poutan an Ayiti, se pa parèy la. E nou gen talan, just li pase gratis, nou pa jwenn okenn apui, tout sa. Kanada se yon lòt bagay, yo akeyi yo a kè, ou konprann sa m di w? Yo akeyi yo a kè, tout sa. Bon. Epi se yon peyi tou kote tout nasyon yo reyini. Ou te mèt te chinwa, ou te mèt ameriken, ou konprann, ou ayisyen, whatever kote ou ye nan mond lan, w ap jwenn yo la Kanada, w ap jwenn yo. An palan de isi, kòman ou twouve tanperati a, sitou an ivè? Kòman ou fè menm? Ah! Mezanmi, lè m premye fwa m vini la, m panse te gen yon lougawou deyò akoz de fredi a. Kòman lougawou a? Fredi a. Tèlman ou pè, ou fistre, kwa. Fredi a pa bon menm. Lè nèj, ou wè sa m di w? Sa move, ou konnen nan peyi nou se yon peyi twopikal, m pa t abitye a jan de bagay sa yo. Sa vle di pou m kòmanse abitye a sistèm nan, bon, m fini pa abitye paske gen plis fredi ke solèy. Wè, fò di m wè fredi a mwen m redwi l 5, 6 mwa. Se sa. 5, 6 mwa. Men kòman ou wè mouvman rap kreyòl la nan 10 an? Nan 10 an, bon m gentan wè l, m gentan wè l jiskaprezan pase gen pifò atis la an so lontan fòk s on gwoup pou w genyen pou w pèse mache entènasyonal lan. Wè sa m di w, fò imajine w pa m te gen 12 nèg Bagay gad kou te gen machwè. 11 nèg. Ou konprann? Sa vle di fò on staff ki pou gen original staff, ki panse tout bagay. Men kounye a bagay yo pa parèy. On grenn nèg sèlman, tankou m ka pran gran egzanp lan, m gen Roody Roodboy la. Li menm pou kò l, ou wè sa m di w, yo ba l cha, lontan yo pa t ap ba on atis solo. Ou konprann sa m di w, se toujou gwoup. Kounye a nou gen Wendyy, nou gen tout nèg yo ap fè bagay yo an solo, nou gen Baky, nou gen tout ti jèn yo. Nou gen anpil, anpil moun k ap fè efò. Ou konprann nèg yo ap travay. Kòman, gon atis ke m renmen anpil wi, Zokòt, Gino Zokòt, je sais pas. Isi? Li chante ansanm avè w, wi. Ou te chante avè l, wi. Ok, li rele Mistè Zomò. Mistè Zomò, ke m renmen misye anpil, wè. Misye se yon atis ki soti Senmak. Senmak, ok. So m gon yon mizik m fè a misye ki rele Kisa k renmen pou ou se misye gon vwa dò. Yeah, m renmen misye. Gon vwa dò. Wè sa m di w? So kounya la nan rap la m pa bezwen menm di nan 10 ans, ale di ba yo gentan ap trè mache. Paske a lepòk ke BIA, ke BC, Rockfam te fè aparisyon yo pat gen Facebook. Pat gen pil rezo sosyo sa yo. Nèg yo, nèg yo, nèg yo jwe tout kote man. Nèg yo al tout kote, nèg yo peye kay yo, nèg yo achte machin. On rapè ki di w li pa fè kòb nan sa l ap fè a, konnen li pa konn sa l ap fè. Li pa konn fè biznis. Bon, se vre an Ayiti mizik pa ka ede w vrèman. Men lè gon ti bagay ki antre, fò w panse biznis, fò w panse kreye, kreye, kreye lòt aktivite ki pou ba w kòb. Se sa, se sa, se sa. Men, ban m di w, ki chanjman, menm si ke w ap fè, w ap viv pa bò isi, ki chanjman w ta renmen ki fèt aktyèlman nan peyi Dayiti? Bon, anpil chanjman. Fò e tout Ayiti a nèt ki pou ta chanje. Nan ki sans? Si, nan tout, nan, nan tout sans, nan tout pati. Pa egzanp, si m ap pran pati kiltirèl la, e nèg ki fè penti yo, yo dwe viv tou de sa y ap fè. Pase yon tablo vann yon pakèt kòb la ke nan peyi etranje. Ou konprann sa m di w, yo pa ouvri pòt pou mesye sa yo. Sa m di w, e kiyès m te ka di ankò, tankou mizik lan antanke tèl, yo pa rekonèt li antanke yon metye an Ayiti. Pa gen yon lwa ki vote ki di. E mwen konnen lè Michel Martelly antanke yon atis ki te arive prezidan. Bon, se youn nan rezon ki t fè mwen menm pèsonèlman m te vote, m di kèt si yon atis ayisyen rive prezidan, biznis mizik lan li pral chanje. Bon, ou konnen lè w responsab tout yon peyi gen plizyè lòt, ou konprann, pi gwo pouvwa, pi gwo responsablite, so. Bay, men pa konsa menm. M te panse ke mizik ayisyèn nan t ap rive nan yon nivo. Wi, wi, m te panse sa tou. Malerezman jiska prezan konpa, konpa la, konpa la pa ka pèse chèn entènasyonal la jiska prezan, ou konprann sa m di w? Men jan w te di m nan 10 an, rap kreyòl ap pèse chèn entènasyonal la, ha! Wi, l ap pèse. Men mwen menm la tou, mwen wè kèlke mizik. Wi, kounye a, video a Kenny West la, m wè se an anglè ou te chante. So, kounye a, sa w konnen ki gen, m ap viv nan yon lòt milye la. Ou konprann sa m di w, se franse, se anglè, ou konprann sa m di w. So, lè m ap chante, m pa vle moun rete je yo ap gade m oswa ap sote. M vle yo chante tou. Yo vle chante. M vle yo chante tou. Sa pa vle di m pa gen lang nan, m pa t fèt depi piti pou m gen pou m abil avèk lang nan nòmal, ou konprann. Men depi w pale, yo konprann ou tou, se sa ki enpòtan. Men gen de koral ou fè. M fè yo, m met ti bout fransè ladan yo, m met ti bout anglè ladan yo, ou konprann sa m di w? E pou moun yo alèz nan sa k ap fèt la, pou m vann kilti m byen. Wi, se sa. Nan videyo It's Ok? Baby It's Ok. Sa se yon mizik featuring Oky James. Oky James, yeah. Pitit lòm nan. Nou vrèman renmen mizik sa. Nou wè se sèlman anglè ke ou bay mizik sa. Wi, m renmen sa. Malgre Atros konn ap nwi m, li di Topi, gon blan ki rele. Atos k ap di m sa, li di, Topi gon blan ki rele m li di ki lang w ap chante la? M di anglè wi. Kòman blan an di ki lang w ap chante la? Li konprann li pa konprann oubyen? Ameriken an di, Topi X, ki lang w ap chante la? M ta renmen konn lang sa yo. Atos k ap fawouche m. L ap fawouche w paske li wè li wè w ap non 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 an konprenan ke pou mwen menm li wè w ap on lòt nivo. Ou konprann sa m di w? On lòt nivo. Ay! Ki mesaj w ap voye bay tout fanatik ou yo, tout fanatik fidèl Rockfam yo nan moman k ap asiste w la? Bon, tout fanatik Rockfam yo, E kisa m ap di? Ann gade Doctor Dre, jiskaprezan li egziste. Ann gade Eminem, jiskaprezan l ap fight. Pase pifò Ayisyen yo gen tandans, pa egzanp, orijinal depi nèg yo, non ou espire. Non, moun pa ka espire, lè w espire se lè w mouri. E menm lè yon moun mouri, gade Tupac, Tupac rete yon dye pou Ameriken. Ok, avèk èv li. Ou konprann sa m di w? Sa vle di, Yo ti mesye original yo la, yo la. Ti mesye ki pati yo la. Lè yo fon mizik fò nou sipòte yo. Se sa, se art. Rockfam bay kad nou la. Men fòk toujou gen chanjman, fòk gen, mizik mache avèk le tan, gen toujou lòt k ap vini, fòk nou sipòte tout sa k ap vini. Men sa pa vle di pou otan ke Topi X vini nan Kanada. Oh, Topi X kite mizik, Topi X, non! M pa ka kite, m pa ka kite mizik. Sa se se ou menm. Se mizik ki fè m sa m ye an. Se li ki idantite m, se li ki fè m fyè, se li ki fè m ede fanmi m tout bagay. Ou konprann sa m di w? Se li ki fè m konekte ansanm avèk Ayisyen m yo. Lè Ayisyen m yo gon pwoblèm, yo santi yo tris, m ba yo jodi pa demen. Se sa. Lè gouvènman ap voye AA, m ba yo, nou bouke. Ou konprann sa m di w? Lè nou pa kapab ankò. Kontan gen Topi X nan show a jounen jodi a. Topi X, mèsi wi, mèsi anpil. Bon, paske w te aksepte vini nan show a. N ap di mèsi a Mabou. N ap di mèsi avèk sa k pase dyaspora. Sa k pase dyaspora. So yo mete m nan dyaspora yo kounya la. Antoulèka, Rockfam, Rockfam, Rockfam di nou rete branche pou lòt show a semèn pwochèn. Bye bye guys, à la prochaine. Mèsi, bye.